sa, se ansyen polisye USGPN, Sergo Guercin ki kondane pou l al pase tout rès vi l nan prizon paske l te vyole pitit fi l. On lòt pwoblèm ankò. Tribinal la, li rann desizyon sa a yè madi an, kèk jou aprè sispansyon dodyans pou te pèmèt akize an ki te tonbe nan tribinal la al pran swen ka l nesesite. Jean Wilner Morin dwe fè dwa ak demand ministè piblik ak pati sivil la ki te mande pèpetite pou akize a, yon jijman anpil moun aplodi Bob C. Wi, men nan jou k ap vini yo la, n ap gen mwens fatra nan Pòtoprens tou, paske yo mete misye a travo fòse tou, travo fòse pou mè retire kèk fatra, paske fatra anvayi pakè a, fatra devan tout Bisantnè a, devan tout EDH, pou pran misye avèk kèk lòt malveyan k p ap fè anyen nan penitansye a, ki yo menm gen pèn travo fòse sou do yo, paske nou pa ka ap chita toutan n ap di bagay yo, nou ekri yo epi nou pa aplike yo, fò nou aprann respekte sa n di. Donk, pou fè nèg sa yo men al ranmase fatra, ranmase fatra Kwabosal, ranmase fatra Lasalin, ranmase fatra nan Matisan, epi ba yo sekirite tou, paske ou konnen nan devan bouch kayiman y ap ye. Donk, finalman, misye, yo tou ba l yon moso nan penitansye nasyonal pou l pase rès vi l. Wi, tout rès vi l nan prizon. E se sa, pwosè a, e desizyon di. Magerson Philistin te swiv pwosè a. Ann swiv yon repòtaj ann atandan nou retounen sou enfòmasyon ki gen pou wè ak sitwayen sa ki touye manman l. Repòtaj Magerson Philistin. Le déclare coupable de ces faits. Le condamne en conséquence aux travaux forcés à perpétuité, conformément à l'article 280 du Code pénal, renforcé par l'article 4 du décret du 6 juillet 2005. Tèt li bese, men nan machwè, aprè plizyè vwayaj nan tribinal la, finalman polisye Sergo Guercin konnen se tout vi l li pral pase nan penitansye nasyonal paske l pa t sispann vyole pitit fi l, fè bagay avè l nan vajen kòm nan dèyè. Avan menm vèdik tribinal la, nan deba jeneral yo, ministè piblik nan rekizitwa l. Ministère public, vous avez la parole. Pati sivil la, youn aprè lòt, mande aplikasyon atik 280 kòd penal la, sa ki vle di Sergo dwe pase tout vi l nan prizon. Le condamner aux travaux forcés à perpétuité au veu de l'article 280 du code pénal. Ce sera droit et justice. Le condamnera à une bout de dommages intérêts, qui est une demande symbolique. Le tribunal appliquera en outre les prescrits de l'article 280 du code pénal. Aprè demand sa yo, youn aprè lòt, yon senp koudèy sou ban akize a, ou ka remake Sergo ki panike. Konsèy defans lan ki dwe gen lapawòl an dènye, Mèt Presner Sylvince, ap tante konvenk tribinal la. Avoka a montre akize a se te yon papa responsab, se yon aksidan ki pase. Men avoka a ki plede koupab, mande tribinal la aplike pito atik 382 kòd penal la, sa ki vle di pou akize a benefisye yon sikonstans atenyant. En ces causes et motifs, plaira au tribunal d'accorder circonstances atténuantes au sieur Sergo Guercin pour les allégations susmentionnées. Lè n retounen nan kòmansman pwosè a maten madi a, Sergo Guercin te mande lapawòl epi eksplike majistra a li pa byen. Fòk li ta wè yon sikològ oubyen voye l nan yon sant sikatri. Ou pa ta di se premye moun fou ki mande mennen l nan sant. M ta mande pou ta òdone prizon an pou yo ta fè m yon doktè, swa yon sikyat oubyen yon sikològ, paske m santi m pa nòmal. Avoka li te apiye demand sa a, jij Jean Wilner Morin rejte demand lan. L'accusé a déjà répondu à toutes les questions, tant du tribunal, du ministère public que du conseil de la défense. Attendu que nous sommes à la phase particulière, les débats particuliers étant terminés, et que nous sommes à la phase des débats généraux, ce qui ne va en aucun cas déranger l'accusé, le tribunal rejette cette demande et ordonne la continuation des débats. Sergo Guercin retounen nan selil li Penitansye Nasyonal la, l ap pase tout rès vi l. Tribinal la kondane l, se vre, men si akize a pa dakò ak desizyon an, avoka l gen jiska 3 jou pou fè pouvwa an kasasyon, se atik 303 kòd enstriksyon kriminèl la, anote pa Jean Vandal ki mande sa. Par déclaration au greffe du tribunal qui l'a rendu, ce délai est suspensif. Ces dispositions sont applicables à tout jugement rendu en matière criminelle. Notez que j'ai donné lecture. Sergo Guercin fèmen nan prizon depi lane 2016 poutèt li vyole pitit fi l, n ap raple ki te sove anba men papa l nan yon otèl nan Klèsin. Yon vèdik anpil moun aplodi, zak sa pa t ka rete san pini. Antouka yo anpil kantite timoun k ap soufri an silans, pè denonse agresè yo akoz gwo menas. Mwen kondane w kòm etan prezidan de se tribinal pou pase rès tan ou gen pou viv nan prizon pou krim de vyòl ke ou fè sou pitit fi w. Mwen swete w kouraj pou sipòte pli rien de tan ke Serge. Marc Gerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin. Konsèy nou avèk manman k ap remèt papa pitit fi, papa k ap viv nan kay ak pitit fi sèlman, ti demwazèl. Gen yon rega, gen yon rega an pèmanans sou fonksyonman moun yo, paske sosyete a gen anpil bagay n ap dekouvri k ba nou tèt fè mal, ki bay vant mòde, k ap pase ladan l, moun ki ap viv an fanmi, kouzen, kouzin, nan sèl chanm, pa gen rega, paran pa la, paran ap chèche lavi tout jounen, fatige, dòmi deyò, fè semèn deyò. Tout sa yo mande pou n jete yon rega patikilye, paske gen de ka nou wè la, gen de ka nou tande, gen de ka nou pa di nan radyo pou de rezon. E dènyè an dat, se ka ti fiyèt 13 an sa a ki akouche pou tonton l. E nou salye kouraj matant lan ki te akonpaye l pou vin denonse ti frè l ki ansent ti nyès li ki t ap viv avè l nan Akayè, 13 an, donk ki vin on anfan mè. Li se on bebe alòske l ap pote on bebe. Donk, twòp bagay nou wè nan sosyete a, twòp degrengolad, twòp bengbang, twòp lese grennen. E gen anpil nèg ki di yo viktim, lè yo konn se bon jalouzi papa ap fè pou pitit la, yo menm y ap renka kò yo, yo pa pote boure, papa pran manchèt kouri dèyè yo. Gen de jalouzi w on papa ap fè, jalouzi sa a, li twò, ou konprann, li parèt twò klè. Ou konprann? Ta dwe gon ti limit. Ou konprann? Ou konprann, dèfwa papa ènmi e nèg lan ki ap file pitit li a, ou ka konprann sa. E tout paran, tout venn sansib pou san yo, men gen yon sansiblite pouse ki mande yon ti refleksyon, en. E dèfwa tou, timoun yo twò zanmi, ou konprann, twò zanmi. Se tout sa yo pou n veye. Se tout sa yo pou n veye. E gen de bagay ki pase nan sosyete a nou pa ka di l, se vre pa gen gwo mwayen, men nou pa ka anpile yo tankou sak chabon, ti fi ap dòmi menm kote a ti gason, pibète, timoun nan nan 14, 15 an, begen ap devlope, epi yon sèl kabann ou blayi yo. Ou konprann? Paran devègonde depi labreng di swa, madanm nan leve tout moun nan zòn nan, l bliye si l gen pitit fi nan kay la, si gen timoun, ou konprann? Tout ce qui est défendu est aussi tentant. E lè ti demwazèl la li menm, begen l ap devlope la, kouzen an nan chanm nan, l tande manman ap fè skandal ak papa, labreng di swa. Ou konprann? Donk, fò nou fòse sosyete a. M konnen nou pral di, Bob gen de bagay l ap di nan jou. A pandan n ap pran pòz ipokrit, ap vini Bob gen de bagay l ap di nan jou. Bon, pou sa w tande Bob? Bon, si bagay yo pa bon, pou sa w tande yo? On sosyete, on peyi n ap wè, on peyi ki an agoni, n ap wè si n a retire kèk vye boulon, vye pyès pou n ta refè. Ou konprann? Bob parèt nan jounal la, bon, jounal la ta dwe pwofesyonèl, gen de bagay li. Enben wi. Nou wè nan ki peyi n ye? Nou wè se on peyi k ap degrengole. Kisa w gen? Ou jwenn? Wi, konsènan enfòmasyon m te bay toutalè a, sitwayen ki touye manman l e lapolis mete anba kòd depi yè, nou genyen plis enfòmasyon. Misye rele Yves Marie Thomas, yo konnen l sou non Papouch. Sa pase nan twazyèm seksyon kominal Miragwàn, lokalite Desous. Avèk nou an liy, yon konfrè ki ap travay nan radyo Caribéenne nan Miragwàn, se Dieuva Exinor. Bonjou konfrè. E donk ou sou plas, enfòmasyon sa a rive jwenn nou. Donk se yon pawòl ki fè anpil pale, yon enfòmasyon ki fè anpil pale. Kisa w kapab di nou an plis de premye eleman nou genyen yo? Bonjou Exinor, Exidor. Guersin li kondane e pou l al pase tout rès vi l nan prizon paske l vyole pitit li. Tribinal la, n ap raple, rann desizyon sa a ayè madi an, kèk jou aprè sispansyon dodyans pou te pèmèt akize a, ki te tonbe nan tribinal, al pran swen ka l nesesite. Nan Kafou koulye a, degradasyon sitiyasyon ensekirite jeneralize peyi a lakòz anpil moun kontinye ap tonbe pa bal, yon sitiyasyon ki bay gwo kè kase ak divès sektè nan sosyete sivil la. Sitiyasyon sa a preyokipe tou kri moun Kafou, sitou akoz sitiyasyon tansyon k ap devlope nan rantre sid kapital la ki gen gwo konsekans sou 5 depatman peyi a. Estrikti sa ki kritike konpòtman otorite yo fas ak sitiyasyon sila ki pa sispann lage popilasyon an nan dèy, anonse yon sitin demen jedi 29 dawout lan devan Lamarin ayisyèn, yon sitin k ap pral fèt anba tèm Tout moun ka pran bal. Atravè mouvman sa, tout moun Kafou pral di non ak fenomèn ensekirite a ki deja dire twòp tan. Ann koute yon bout nan deklarasyon Yvon Jérôme, notab nan komin Kafou ki t ap entèveni sou antèn nou. Se te yè nan jounal Premye Okazyon. Nou chwazi kriye nou bouke e fè santi ke le mal se fait sentir. Pandan w ap ranfòse apwòch de pwodui ke n pa ka jwenn, 3 a 4, pou m pa di 5 pi gwo konpayi nan Kafou. Gen youn la ki gen prè de 8000 moun k ap travay ladan l ki se Palma Apparel, yo deside fèmen, yo prèske fèmen pòt yo. A bon? Nou gen Makpa la ki se santral kesyon bay penti atravè zòn nan, se Kafou l ye. E yo tout viktim, Palma Apparel A wi, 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 wi. Se 500 mil goud sur place yo bay wi pou yo pa t tiye chofè a. Chofè a. Ou ka imajine w ke si moun sa yo, Haiti Metal, Palma Apparel, PVC Duralon, e Safrico, kote moun Valt la ou wè y ap fè ou jwenn pou dòmi an, moun k ap travay, e ces entrepreneurs n'habitent pas Carrefour. Ou ka imajine w, si Leta pa pran moun sa yo an chaj pou tout moun sa yo pral tonbe sou beton an la, tankou jan m tande nèg Lafito yo ap plenyen de li, eksetera. Donk finalman, si s on misyon dirijan yo genyen pou nou an konplisite avèk on sektè kèlkonk, oke, de la rejyon, ke yo mete nou alèz, s on bagay inavwab e inavwe. Valè konsiltasyon m tande nan sou boulva nou bay nèg yo. Bon nou menm arive bay konsiltasyon vya, oke, vya nonm ki entèveni, ki idantifye petèt kòm chèf de gwoup oubyen de gang ou kwa ke se swa. Ou wè, ki aplikasyon w fè? Ann pran egzanp tou, Bob se, men lotrejou la a prezidan an pral Gresye, en, ou pa wè ki deplwaman k fèt? Alò, si se pa t on bagay inavwab e inavwe, pa t ap gen solisyon. Alò, fò m ta gen prezidan an k ap pran zòn Matisan chak jou pou atlis pou n ta rale on souf. Non, pa kesyon. Pa kesyon. E mwen, ankò yon fwa, jèn sa yo gen zam nan men yo, yo menm yo son, m gen enpresyon ke atravè rimò kache sa ke n pa konnen an, ils sont téléguidés pour une mission bien déterminée et comme vous l'avez mentionné, de façon inavwab e inavwe, nou pral fè kri sa dèyè moun sa yo, e si yo pa pran responsablite yo pou yo parèt tèt yo oubyen pou yo jere sitiyasyon an, ankò yon fwa, Dieu seul sait, par rapport à la situation de l'heure, se yon sosyete ke nèg y ap detwi a peti fe, e nou di l ankò yon fwa, prefere nou mouri ansanm ke nou mouri grenn pa grenn. Donk, gen si fanmi medam sa yo ap tande radyo a, bon, m pa konn nan kisa yo te ye podyab, donk yo vin lage yo, jan nou wè a la, nan lakou lopital Lapè a, an bikini, an bikini, bon, pwogram nan gèlè pote yo ale, pote yo ale. Sendomeng tou la gon gwo skandal wi, fò n pale a Galvès. Yon ekip ka ale la k ap bwè kòb yo. Ou konprann? Gen ladan yo menm paran ap peye. Bay sa m ap di a. Bay sa m t ap di talè a. Paske w pa ka papa. W ap bat dlo pou fè bè nan yon peyi tankou zòn yo rele Ayiti a. Pou jwenn yon kòb pou bay yon timoun sou pretèks l ap etidye nan inivèsite Sendomeng. E ou pa janm fè yon kout pye. Ou pa janm gen yon bout paspò. Yon lè fò w fè yon kout pye pou bay yon sipriz pou w wè èske se toujou pitit pa w la. Paske mwen menm chak jou m ap blese nan kò, nan nanm, nan zantray mwen. Paske fanmi Celine a pa anpil. Chak fwa gen youn ki gen yon kontraryete, m ba l yon bourad. Poukisa m ba l bourad la? E pou sa w gade 25 an tèt chaje la a wi, pou moun pa al di sa k ta di sa wi. A wi, e pou sa wi. Mwen renmen bèl kanè. Mwen menm jan senatè yo chita kwaze pye yo ap di yo milyon, milyon, 2 milyon, 5 milyon, 6 milyon. Papa pèp la tèlman ap kontan yon kanè, bèl bagay konsa tou. Men donk, ou oblije ap jete yon rega. Mwen menm m ban nou garanti, m ban nou garanti. Jounèlman, yon moun ta tande yon manm nan fanmi m de bra dèyè devan dcpj ap reponn kesyon epi l annik di se Celine l ye, m p ap gen ankenn kouraj pou m vin pale ak moun ankò. M tou ret anba jaden pwa kongo m, anba jaden bannann mwen, veye moun, netwaye jaden m, kou moun fin ale, m moute machin mwen, antre lakay mwen, paske m ap kouvè de wont. Epi m wè nèg isit alèz, yo kenbe frè yo nan vòlò, yo kenbe frè yo nan sesi, dcpj pase l, epi nèg la toujou direktè jeneral. Yo kenbe frè l nan vòlò, yo di se frè, li toujou minis. Yo kenbe frè l nan vòlò, nan bagay, bagay la fè bri, se frè entèl, li toujou sekretè deta. Se ke gon minimòm pou w genyen. Paske ou pa ka pran yon timoun, chak semèn, l ap pandje vin pran pil kòb nan men w, li di w li nan inivèsite sesi, li nan inivèsite sela, Santo Domingo. Epi w pa janm fè yon kout tèt. E gen paran menm ki pa menm mande li, ban mwen yon dokiman lekòl la ba ou, konprann, pou nou ka genyen kòm papa w, n a genyen n lakay la la, n a moutre vwazen yo. Timoun nan di paran, yo tèlman mal elve yo tou. Tèlman mal elve yo, gen wè ap pale a papa, a manman, wè a krabè yo y ap pale. Mwen m konn wè de dyalòg manman papa, m tou retire kò m. Paske m pa vle moun y al nan kont avè m. Paske gen de jan w wè pitit ap pale a papa. Ou wè se de asosye. De asosye se yon tab domino. Donk, sa yo al Sendomeng la a, yo pran kòb yo ba yo pou afè lekòl, yo nan tout vye bagay ou wè k ap bay yo. Yo ap bo, y ap manje bòz, se manje yo manje bòz. Yo manje bòz, yo melanje li. Kounye a gon bagay yo bwè, yon Florida rèd. Fò yo melanje l, fò yo bouyi bòz la ladan li. Lè yo fini, yo flo, tankou Guy Delva t ap di. Yo flo, y ap vibe. Donk, pandan y ap vibe la, youn ap konekte ak lòt. Gason, gason, fanm, fanm. Sa bouke l, bagay li, banm, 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 misye. Konprann? De gason alafwa, aprè, de yo pran fi, aprè, yo melan, nan chanm, yo jwenn tout, fyèl tout pete. Gen de papa k pale avè m, di Bòb nou pran gwo kou. M di ki kou? Ti pitit la di nou l ap etidye Sendomeng, gade, gade kadav li. M di men nou pa janm men nou menm tou, nou menm tou kòm paran, nou demisyone. Nou demisyone. Jan fè kòb di nan peyi Dayiti pou nou pran kòb boure bay yon timoun, epi pou l di n nan inivèsite, epi nou pa janm pran yon ti detay nan menm dokiman nan men l. Donk, sa yo, y al depoze yo la maten an nan lapè a, yo pake yo pou mèt yo. Donk, m pa konn si w te ka bay yon kout imaj, e manman yo ka konnen ki sa k te sou yo. Sa a gon bikini woz. E sa yo rele bikini an? E sa k bikini an? Sa a gon bikini woz. E ni anlè a, ni anba, tou de menm koulè. Bon, kadav yo nan lapè a la. Sa a li menm, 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 li gen sa k sou li la. Sa a, li gen, bon, nèg live lan, wè si fanmi yo ka fè yon kout tèt nan lapè a la, de kadav sa yo nan lakou lapè a. Genlè te nan yon pwogram, pwogram nan al kite yo. Ben yo pa gen souf non, pou nou pa al fè sezisman. De jèn demwazèl, ki laj sa yo ka gen konsa? Di Marc Joël. Pitit, moun sa poko rantre nan ventèn. 17, 18, 19 an. Sa yo mouri. Sa yo mouri nan pwogram la, y al lage kadav yo nan lapè a. Al chèche yo, paran yo. An atandan, n ap retounen nan aktyalite a, e la n pral pale politik, siyati madi aprèmidi 27 dawout lan, kidonk ayè, dokiman altènativ Tèt Ansanm pou refonde Ayiti, dirijan sektè demokratik, fòs pwogresis, opozisyon, responsab divès pati politik, òganizasyon politik ak popilè te reponn pou siyati dokiman sa a opozisyon politik lan pwopoze la pou soti peyi a anba kriz plizyè dimansyon l ap konnen depi kèk tan. Gen divès modifikasyon ki fèt nan dokiman sa a, pami yo, yon opozisyon laj ki regwoupe tout sektè, divès kritè pou chwazi jij nan lakou kasasyon k ap genyen pou ranplase Jovenel Moïse, yon demach ki montre opozisyon an atenn matirite politik li daprè siyatè yo, yon kabinè reprezantatif ki gen 14 minis. K ap mete kanpe yon komite pou òganize konferans nasyonal la, enstalasyon yon komite swivi ki pral genyen pou aplike rezolisyon ki pran yo, konferans nasyonal òganizasyon pwosè Petwo Karibe a, se kèk pwen, pwen fò nan dokiman sa a, daprè Mèt André Michel, n ap genyen pou n koute toutalè, Bob C. Wi, avan n tande Mèt André Michel, paske nou kòmanse ap bay enfòmasyon an, youn rele Darline, lòt la rele Gilberte. Yo te abite wout 9. Yo t ap pran yon ti plezi ki vin vire an kòbòy nan Le Privilège Hotel. Donk, kadav yo, tout jan yo te ap enjoy yo a, kadav yo nan lakou lapè. Paran Darline ak Gilberte, wout 9, al dè kadav pitit fi nou ki te nan otèl Le Privilège, epi ki pa gen privilèj sou jounal la nou maten. N ap koute kouwè l ye la, Mèt André Michel, yonn nan dirijan opozisyon konsènan siyati dokiman altènativ Tèt Ansanm pou refonde Ayiti a, dirijan sektè demokratik ak fòs pwogresis opozisyon an siyen yè, kote yo pote modifikasyon nan premye dokiman sòti de kriz yo te pwopoze nasyon an. Mèt André Michel nan mikwo Réginald Rémy. Le combat est éminemment politique, et quand nous disons que le combat est éminemment politique, cela veut dire que c'est un combat motivé par les intérêts collectifs. E pa yon pwoblèm nou gen misye. Paske misye la, l ap kontinye le projet d'exclusion sociale, le projet d'exclusion économique, l ap kontinye avili peyi a, l pa kapab defann peyi a. Se sa k fè nou di n ap ranvèse misye. N ap ranvèse misye. Nou di lè nou fin ranvèse l, n ap chwazi yon prezidan ki soti nan kou de kasasyon. Yon jij entèg, yon jij ki pa enterese politikman, yon jij ki p ap fè kanpay. Yon jij ou pa ka jij kasasyon epi w ap mache fè kanpay pou vin prezidan. Depi w konsa, pou nou menm ki siyen altènativ la, vous êtes disqualifié pour devenir chef d'État. Parce que le juge doit être désintéressé. Sa fè nou di yon jij politikman dezentèrese, yon jij ki byen nòme, yon jij ki entèg, yon jij ki onèt. Si w twò enterese, ou fè n gentan pè w. Mentnan, poukisa se nan kasasyon n ale? Fò n konprann li tou, paske tout sa yo te fèt nan deba, nou di klèman, l ap trè difisil. Li ta pi bon, wi, si m te kapab chwazi youn nan nou la pou nou mete prezidan. Li te ka pi bon, men se difisil. Kòman n pral chwazi l? Sur quelle base? Nou di, allons à la Cour de cassation, puisque la Cour de cassation l gon istwa. Men n di lè nou fin al nan Cour de cassation, ke l al nan premye minis la, o nivo politik, n ap chwazi yon premye minis pami tout moun ki angaje nan batay pou ranvèse Jovenel Moïse la, pami tout moun ki nan batay pou pwosè Petro-Caribe fèt, moun k ap batay nan mobilizasyon. E moun sa, n ap fè l yon premye minis fò, ki gen pouvwa. E se sa k fè, se premye minis sa nou bay yon bann pouvwa. Se li menm nou di ki pral fòme, ki pral konstitye kabinè ministeryèl la, k ap gen 14 minis, paske p ap gen gagòt, e yon kabinè ministeryèl reprezantatif, kote tout moun kapab santi yo alèz. Sa pa vle di tout moun pral minis, se 14 k ap gen, nous sommes 13 millions. Soyons sérieux, aurait dit le professeur Manigat. Mentnan, e nou di se premye minis sa tou ki pral kondwi negosyasyon pou rive mete kanpe komite ki pral fè konferans nasyonal la. Paske premye minis la, se nou k ap chwazi l. Antre nou, fò n ba l pouvwa, fò n ba l koudé franch pou l kapab aji. Paske prezidan, nou pral pran l nan kasasyon. Paske pito n al pran l la, etsetera, l pli fasil. Men nou pa pral pran misye nan kou de kasasyon, oubyen yon fanm, m pa konn sa l ap ye a, epi pou n ba l tout pouvwa. Si nou fè sa, nou p ap genyen okenn kontwòl sur les mécanismes institutionnels de cette transition. E lè sa a, popilasyon an nou mobilize pandan tout tan sa a nan manifestasyon, ki pran bal, ki viktim, yo pral pran nou pou pa serye. La, e pou enfòmasyon, PRR, se yon kamyon machandiz, mèt li t ap eseye wè si la ta fè yon kout tèt bonè pou rantre ak li. Li te dòmi Pòtoprens ak li, li pa t vle pase yè. Li di nan lè sa yo, mesye yo ka ap vire bò. Donk, a malen, malen edmi. Nèg y ap siveye nèg yo, nèg y ap siveye mèt kamyon an tou. Se sa k fè yo te gen tout tire a. Men kamyon an fin antre, machandiz la nan men nèg yo, tire a fè yon kanpe. Kot Tiro te di, ki te gen nan zòn teyat nasyonal la. Teyat la. Mèt kamyon an pa t vle pase avè l yè. Li di, kòm li konnen yo ka fatige, kounye a e nan bò y ap vire. Epi l al fè yon kout tèt pou l pase. Epi yo pran li. Yo pran li, e sa k fè te gen tire sa. Mèsi avèk zanmi oditè lan ki di nou fòtifyan an rele Bikoul. Lò yo fin manje bòz la, se Bikoul la yo ka gride tèt yo. Men yo di gon fo bagay la wi k ap pete fyèl anpil la tou wi la. Se ladann sa Sendomeng yo pran. Nou pa konn si l kòmanse janbe fwontyè a. Yon dènye bagay pou bay plis vibe, mete yo sou, ou konprann? Sou konpa yo. Men depi ou fin bwè l tou, l tou pete fyèl ou. Tout sa w wè k mouri nan otèl Sendomeng yo, se bwè yo fin bwè li, li pete fyèl yo. Paran voye kòb ba yo pou y al nan etid, ou konprann? Epi y ap fè lòt etid. Epi talè vin la avè fo papye, vin anmède moun. Gen yon nèg ki fè 2 semèn an Frans. Pran nèg sa, joum, joum, e la wè jounal sa. Yon nèg, bon jounal, n ap kontinye fè sa, nou pa gen yon bagay tafya nan men nou. Wè jou m pran yon kout tafya, yon nèg mèt la, ki yo bay minis jistis isit.